Oke. Madan Jak tounen ankò, men sèjèt a lagè. Nan Jak TV, m tounen ankò pou nou kontinye kou biblik la. M t ap di nou, fò m te di nou ki kote Nawomi te soti. Li te soti a Betleyèm, li t ay rete nan Mowab. E se konsa, li te gen pitit li te marye avèk de moun Mowab yo ki te soti nan Betleyèm. E se konsa, kounye a, lè Rit ap di medam yo, tounen ay jwenn granmoun nou. Pase kounye a, mwen fò m tounen nan peyi m ay sèvi Bondye pa m nan. Pase yo menm yo gen lòt bondye pa yo yo konn sèvi. Sa k fè chak peyi gen yon bondye yo sèvi. Chak sen gen yon satan ki mache dèyè a sen an. Mwen pou peyi m nan, i gen Sent Mat ladan, men lwa k mache ak Sent Mat la rele Grann Batala. E konsa pou m di nou sa Rit te fè, lè i di medam yo tounen an, epi yo tonbe, yo di non, nou p ap tounen. I di wi, ale, pase menm si m ta rete aswè avèk yon lòt moun m ta marye, m ta gentan fè yon pitit menm jou swa, nou p ap rete tann pitit sa pou nou ta tann li pou nou marye avè ankò. Men si nou tounen n ay lakay granmoun nou, n a jwenn lòt moun marye avè nou. Gen yonn ki bo bèlmè a, li menm, i di orevwa. Men Rit li di bèlmè a non, pa fòse m kite w. Kite m ale avè w, kote ou rete a, se la m a rete tou. Moun pa w yo a moun pa m tou. E Bondye w ap sèvi a, se li m a sèvi tou. E se sa k fè vrèman, pawòl se fòs. Avèk pawòl sa a Rit te di a, anpi pawòl la aji pou li. Se menm bagay m te di nan bouk Mamelad. M te di Mamelad p ap peri, an nou sove timoun yo. Moun yo te di madanm, pou sa nou tande w ap fè pou Mamelad, kote w ap jwenn lajan? M di m konnen m p ap gen lajan vre. Men w pa konnen gen yonn nan nou k ka vin fè yon pitit gason yon jou. Yonn nan pitit an nou la ka vin yon prezidan. E sa k fè prezidan nou wè ki Preval, ki rele Preval la, si i pa pran Jezi, m pa ka fè anyen pou i, pase m voye Jezi bay plizyè fwa. Pase se pa konsa konsa i nan i prezidan. Se pa pawòl sa m te di a. Bondye pran pawòl la, i akòde i pou mwen, pou i fè m vin gen prezidan vre. Depi m kite Mamlad la, prezidan premye fwa i te prezidan, dezyèm fwa i vin prezidan ankò, m poko, m pa t ankò janm tounen nan peyi m. Lòt jou m tounen nan peyi m la sou 12 an 7 mwa. Tout moun ap mande si m ki koulè a Preval, se nan foto m wè i tou. I te Mamlad, men se lekòl lavi li te ye. I timoun paran i moun Mamlad se vre, men se papa i ki moun Mamlad. Manman i pa moun Mamlad. Pou m fè nou konnen byen. I pa t leve nan Mamlad. Men mwen avè i m kwè nou sanse menm laj. E konsa se nan vil li te grandi. Mwen menm m te rete nan bouk an m. Mwen se timoun bouk Mamelad ki fèt nan Kalvè. Menm jan Jezi te fèt nan Kalvè a, mwen se yon timoun ki soti nan Kalvè. E sa k fè m konn anpil koze. E pou m di nou, Bondye fè wout avè m. M fè 47 an nan gagòt. M fè 2 zan 9 mwa anndan yon kay. Avan m vin gen Jezi sa nou wè Bondye mete Jezi vin chwazi m pou m gen Jezi sa nan tout nanm mwen kounye a, nan tout san m, nan tout venn mwen. Kèlkeswa kote m pase m pa pase ak lòt bagay. Kote m rive se ak san Jezi m antre. E se konsa san Jezi a travay pou mwen. Menm jan li travay pou mwen, li ka travay pou nou tou. Pou m fè nou wè, Jezi sa nou wè ki vin Jezi a, li menm soti nan fanmi Mowab tou. E konsa, Rit la te tounen avèk bèlmè a vre. Lè rive istwa a anpil. Si m ta pale nou de Rit sa, gen anpil koze. Men si yon moun ta vle tande sa m ap di a ni pou wè, si w gen Bib w, ouvè Bib ou nan Rit, premye, si w li depi nan premye a pou ta rive nan 16 a, w ap jwenn anpil pou ou. Menm jan n ap wè m gen Bib nan men m la. M gen plizyè Bib. Bib sa se yon Bib ki soti Ayiti tou dwat. E m konn vann Bib tou, m vann Chant d'Espérance. Si yon moun pa gen Bib, se Labib di w, si se yon gason yo vann yon pantalon pou achte yon Bib. Si se yon fi w ye, ou konnen apre pantalon, kisa m ta di. Yo pa t menm di wòb. Men vèsè a, m poko fin jwenn li byen. Lè m jwenn nou, m a di nou sa Letènèl di pou moun fè. Si w poko gen yon Bib, posede yon Bib. L ap bon pou nou. L ap fè wout avè nou. L ap fè wout ak fanmi nou. Menm jan Nawomi te pèdi de pitit li yo, ak ni mari. Bon, bèlfi sa vin fè pitit pou li. Rit vin arive grann, gran, gran, gran grann a Jezi. Pawòl yo long, yo anpil. Men lè nou li yo, n ap di, mezanmi, m pa voye nou anpil kote. Bib la gen anpil kote m ta voye nou kote pou nou ta pran kouraj. Kote lè famin te tonbe, Lè w ale nan Elize, lè w ale nan Eli, kote moun te konn manje moun, kote moun yo te konn ap manje bagay m pa ta repete, men fò m di nan Bib kreyòl la se konsa l di. Yo te konn ap achte kaka pijon, liv la te konn vann 10 goud. On tèt bourik vann 80 goud. Èske nou menm Ayisyen nou manje bagay sa yo deja? Moun nan peyi Siri te konn manje bagay sa yo pou yo fè labouyi. Sitèlman gon jou, gen yon chèf ki vin parèt kote pwofèt la. Pwofèt la gentan di y a pral voye yon moun kounye a vin nan figi l. Poukisa? Se te yon timoun de moun yo te tchwe pou yo te manje, pou grangou a k te rèd nan peyi Siri. Pandan yonn di, Tchwe yonn nan pitit w yo jodi a, demen m a tchwe yonn nan pa m yo. Madanm nan ale voye tchwe yonn nan pitit pa yo. Yo separe y, chak moun pran moso pou y ay manje. Ayiti menm lè yo di moun lougawou, pase mwen m te ret avè yon bòkò, tout moun mande m konbe moun li te manje. M di si y te konn manje moun, m t ap gentan kite y lontan. Depi yo ta di m vin kenbe pye pou kòche tèt, m t ap sove. M pa t ap rete, e pa bagay konsa y konn fè. Pase nan pati bòkò a vodou a, i gen plizyè tranch ladan. Gen sa ki sòsyè, gen sa ki pran pwen, yo pran pwen san yo pa konnen, yo tounen bèt tou. Dènyèman gen youn ki t ap temwaye, i di chak swa i tounen 95, nan chat nan 95 la. Tou sa i fè pou machin kraze, i pa vle kraze. Pou sa k fè m di nou, gen anpil bagay nan Bib la, si nou posede Bib, depi nou gen Jezi, pase si w pa gen Sentespri, ou p ap vle renmen Bib la, men ak Sentespri, L ap mete lwil nan ou, lwil de jwa, lwil de pè. E konsa n ap gen pasyans. Pase fwi de lespri se pasyans. Si yon moun pa gen pasyans nan lavi a, ou poko gen fwi de lespri avè w. Se pou sa k fè mwen, depi yon moun ban m lapawòl, m ap pale nèt. Men kòm nou konnen tan limite pou chak bagay, aswè a m kite nou avèk Nawomi. Ay li nan liv Rit. Ou pap jwenn liv Nawomi non. Men akoz de Rit, Nawomi nan Bib la. Èske Bondye pa fidèl? Jezi m nan plis ke fidèl. E depi w moun pale avè m, kenpòt sa w vle fè m, m di w men mwen. Ou pase m on kalòt la, m ap di w beni swa Letènèl. Pi devan wa jwenn ak dan grann w. Jezi ap kontre avè w kanmenm, l ap di poukisa w ba pitit mwen kou a. Ke Bondye beni nou. M kite nou la. M swete yon lòt sware ankò. N ap jwenn mwen. Anvan n ay dòmi la, si yon moun poko pran Jezi, kounye a menm. Depi w leve men w anlè w fèmen je w di Jezi, vin nan kè m, daprè jan m tande madanm t ap pale a. Depi w di vin nan kè w, ou pa bezwen jwenn yon pastè pou fè sa. Epi depi w asèpte Kris, ou pran l kòm sovè pèsonèl ou, Jezi ap fè wout avè w. Sa w te gen lide ay fè a, pa ay fè l. Ke Bondye beni w, yon lòt jou ankò n a tande m e n ap tande pawòl.